Ou sou chanèl Pasteur et Poète. Yon ti lide sou peyi yo ak pastè e powèt CB7. Yon ti lide sou peyi yo, yon ti lide an kreyòl. Sou tout peyi ki nan mond lan ak pastè e powèt. Avan, pa bliye abòne a chanèl la pou ou kapab jwenn tout enfòmasyon, tout sa ou vle de peyi yo an kreyòl. Se yon emisyon ki pase sou chèn YouTube nou, Pasteur Poète. Jodi a n ap pale de Etazini, Etazini, men sa nou pral wè nan Etazini, nou pral pale de 50 eta yo. Men, nou p ap ka fin pale de tout 50 eta yo nan tout videyo a, men nou pral pale de 3 eta. Etazini, dabò bon m di, Etazini genyen 50 eta. Nan videyo sa yo, ou pral swiv la, la, sa se pati 1 an, ou pral swiv 3 eta avè m. Etazini se yon peyi repiblik federal. Li konpoze de 50 eta federe. Èske w tande? Non lokal li se State of the United States. Jodi a n ap pale de 3 eta nan. Nan 3 eta n ap pale jodi a, n ap kòmanse avèk Kalifònya. Kalifòni, li se yon eta lwès ameriken. Li etann li sou fwontyè meksiken bò Pasifik. Nou kapab di anviwon 1450 kilomèt. Popilasyon li se anviwon 39,55 milyon. Kapital li se Sacramento. Li gen yon ti sinon, yo rele l The Golden State, ki vle di Leta Dore. Deviz li se Eureka. Eureka, ki vle di j'ai trouvé, an bon kreyòl, mwen jwenn. Kalifònya fè pati eta nan Etazini 9 septanm 1850. Li genyen 170 an. Li se 31èm eta nan Etazini. Tè li se 403 950, 932 kilomèt kare. Dlo li se 20 037 kilomèt kare, 4,7 pousan. Vil ki bay plis moun nan Kalifòni se Los Angeles. E lè n pale de Los Angeles, Los Angeles li menm se kote ki bay pi gwo endistri divètisman ki se Hollywood. Hollywood se pi gwo endistri ki bay divètisman. M kapab di li se Hollywood se kapital endistri divètisman. Kalifòni se yon eta ki chaje ak anpil bèl vil ladan li, tankou San Francisco. Kalifòni, li gen yon seri plaj ki antoure ak falèz, tou sa yo. Kalifòni, li se yon bèl eta. Si w ta renmen vizite Kalifòni, lè w vizite Kalifòni, w ap santi w byen, w ap santi w alèz, paske li gen anpil bèl bagay ladan l, anpil anbyans. Mwen ta swete ke ou vizite vil sa. Nou pral pale de Florid. Florid menm, se yon eta nan sidès Etazini. Li bòde pa Oseyan Atlantik e lòt kote pa Gòlf Meksik. Li gen anviwon yon santèn kilomèt. Florid chaje ak anpil bèl plaj e nou kapab pale de Miami ki se youn nan vil ke anpil moun konnen akoz de enfliyans kiltirèl latino-amerikèn li. Miami gen anpil bèl anbyans la. E popilasyon Florid lan li menm li se anviwon 21,48 milyon. Kapital li se Tallahassee. Èske w tande? Tallahassee. M pa konn si m byen pwononse l. Vil ki bay plis moun nan Florid se Jacksonville. Li fè pati Etazini, Linyon an, se 3 mas 1845. Li gen anviwon 175 an. Li se 27èm eta. Pa bliye mwen di w, ti sinon yo te ba li, se The Sunshine State, Leta di Solèy. Poukisa ti sinon sa a? Paske an Florid, depi w vini Ozetazini, ou ta vle pran bon ti solèy, ebyen, ou kapab ale an Florid. W ap jwenn bon ti solèy ou. Se sa fè yo rele l The Sunshine State. Nou pale w de Florid, kounye a nou pral pale w de Texas. Texas se yon eta sidès Etazini. Li se dezyèm pi vas, apre Alaska. Tè li se 696 241 kilomèt kare. E li se dezyèm eta ki bay plis moun. Kapital li se Austin. Li rekonèt kòm eta nan Etazini 29 desanm 1845. 29 desanm 2020 ap ba li 175 an. Li se 28 tyèm eta. Li genyen anviwon 29 milyon abitan. Nou genyen Houston ak Dallas Fort Worth se pi gran vil li. Anviwon 64 pousan moun Texas pale anglè e 29 pousan pale espanyòl. Sinon li se The Lone Star State, Leta de letwal solitè. Texas, ou ta renmen vizite Texas, ou kapab al vizite l. Anpil bèl bagay, e Texas, ou rive, ou vizite l, ou p ap regrèt. Jodi a, nou pale de 3 eta sa yo ki se Kalifòni, Florid ak Texas. Nan pwochen videyo a, nou pral pale de 3 lòt eta ankò. N ap pale de tout 50 eta yo. Pa bliye nou di w Etazini genyen 50 eta. N ap pale de tout. Rete branche ak chanèl nou. Si w potko abòne, abòne ak chanèl la. Pastè yo Powèt l ap travay pou ou. Non sèlman w ap jwenn predikasyon, mesaj de la pawòl Bondye sou chèn YouTube sa a, e w ap jwenn bagay ki gen rapò ak edikasyon sou chèn YouTube sa a. Rete konekte, Pastè yo Powèt renmen w. E pa sèlman de Etazini nou pral pale non, n ap pale de tout peyi ki nan mond lan. Pa bliye tit lan se Yon ti lide sou peyi ki gen nan mond lan. Ebyen, n ap bay yon ti lide sou chak peyi. Trè pwochènman, nou gen pou n pale de Ayiti. Ok? Mèsi. Rete konekte.